menm la. Se konsa li te ye, baz. Mwen poko anyen ladan l non. Yo visye. Mwen poko anyen non, baz. Yo ba w wòl prefere w la, wi. Ou konnen w chich tout bon. Dat m ap mande w ti ji, ou pran l ou bwè l pa yon gout. Yo fout pwazon ladan l tout bon, ou pral mouri. Ann ale. Ann ale, freo, mete w anlè. Chak ti wòl ou gon ti bagay. Ann ale nou prè? E rekòd memwa non Rafal. Fò w pale fò wi menn. M ap pran. Ok, prè, toune, silans plato. Aksyon! Kounya Junia, menm yon ti ji m pa ka bwè anpè? Tonton Sisewon, Madam Tina ki voye m rele w anlè a wi pou yon rezon. Ou serye Rafal? Sa e Ou serye? Sa e pa, sa e pa. E li k ap ri wi, m pa tann li pa bon non. Sa, ok, nan mesye. E tann l ap kriye konsa menm. E jan w ap jwe a. Ki donk, kite m jwe. W ap jwe sou swa. Ann ale. Ann ale. Silans plato. Prè, toune, aksyon. Mikwo a pa bay non menn. L ap rekòd baz. Aksyon. Gade, di moun deyò silans non. Ey Domino a, silans! E Jounali ap gade. Kòmsi mwen te twò. Aksyon! Kounya Junia menm yon ti ji m pa ka bwè anpè. Madam Tina ki voye m rele w anlè a wi, pou vin mennen n soti. Sisewon ann ale. Manti! Visye w visye! Junia w visye wi! Woy Sisewon! Ann ale, madam nan ap rele w li bezwen soti. Ou pa vini, m ap di l ou chita sou twòn ou ap bwè ji. Mache! Ou pa ka mache! Oh! Junia kote w pran visye sa? Ey, w ap bwè ji moun nan anndan Sisewon. Kiyès ki ba w ji sa? Al met ji. Junia, Junia timoun pa fèt pou visye konsa non! Oh! Kot kiyès ou pran visye sa Junia kot manman w? Ale y ap rele w. Ann ale anvan, ale. Pat gen sa nan sèn nan non l bwè l wi. Gran gòzye a. Pat gen nan sèn nan bon m peze ji a pou m bwè l. Ey, pa misye bwè tout ji a vre men. Ok. Ale non, vin non mesye. E a sèn 2 a. Woody Bifa. Mesye vini a mikwo a. Etenn limyè la atann y ap fè mikwo yo. Tounaj sa tèlman gen plezi ladann, se yon bagay ki grav. Sisewon bwè tout ji a, li pa kite mwen menm k ap veye ji. E Daline kon bote l ap remèt. Mwen menm, se ti pitit sa m renmen lè l ap jwe. Li tèlman jwe byen. Li panse se yon timoun li ye tout bon, gad chita yo. Y ap fè zen. Zen ap bouyi la wi. Zen ap bouyi la. Yo byen konsantre wi al fè sèn nan. Mwen m pa ka konprann tankou medam Wilmix yo depi y ap fè yon bagay, yo fè l yo fini. Èske w konprann? Depi y ap fè l, yo fè l yo fini. Se yon bagay ke m pa ka konprann. Èske w konprann? Zen an melanje nan men nou, men nou toujou fè le mwayen posib pou nou pote le bon chwa pou ou. Pa bliye pou abone ansanm avèk chanèl Wilmix Production an. Pa bliye pou ale sou chanèl Darline Toussaint an, w ap jwenn li gen L'amour comme apa. Yon trè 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 bèl feyton ki gen sou chanèl li a. Ede l avanse, ok, ede l ale vè lavan, paske n ap travay pou ou. Se sèl mwayen ou genyen pou ka ede nou avanse. Sèl mwayen ou genyen pou ban nou love lan, se sèl mwayen ou genyen pou ede nou, paske nou konnen ke sakrifis yo anpil, mete minit sou telefòn nou. Sèlman se yon gwo sakrifis, just pou ka pale ansanm avèk nou. Ok? Sa vle di ke nou renmen w anpil, ou konn sa, ou konn sa, ou konn sa, ou konn sa, ou konn sa. E m konnen ke depi lontan, gen anpil nan nou k ap sipòte Remix Production, paske chak lè w gade feyton yo, chak lè w pataje yo, se sipòte ou sipòte nou, se ede w ede nou avanse. Èske w konprann mwen? Sa vle di nou rekonesan de sa. Nou vrèman rekonesan de sa. Nou vrèman kontan sa tou. E nou renmen w anpil, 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 anpil. Tounaj sa, se yon tounaj ki gen lò ladan l. Gen lò ladan l. Sa di m toujou make sure ke m pote moman tounaj yo pou ou, just pou ka gade kòman sa ye nan kwizin nan lè n ap jwe, kijan nou ye, kijan nou poze nou. Gade yo la k ap souri. Bon, ban m kite nou tande rès zen an non. Ay mwen renmen zen. Masturbation. Pénétration. Éjaculation. Action. Ou panse si se w ap reviv ankò? Ou frape nan men? Non, m pa frape. M pa ka konprann. M pa ka konprann sa pwofesè. Talè, ban m kèlke segonn. Se ou? E telefòn k ap pale a, silvouplè, mesye mwen pou nou. Mèsi. Ann ale, ann kontinye. Se ou? Wi. N ap reprann li? Wi, ann ale, aksyon. Rekòmanse menm? Rekòmanse. Rekòmanse pou n ka, pou nou, n ap fè pi bon. Aksyon. Anfòm, èske w anfòm? E ou menm, madam Dina, ou pa frape? Tout bagay oke? Anfòm cheri, mèsi anpil. Madam Dina, poukisa w ap kriye? M pa rive konprann sa k rive Sisèn nan. Sisèn pa yon nonm ki konn bwè, Sisèn pa fimen. M pa ka konprann pou Sisèn ap pèdi lavi l konsa. Pou kè l rete pou fè kriz kadyak. Ou te devan machin nan, mwen menm m te dèyè l. Pa t gon machin ki te pase devan nou. Li sèlman rete machin nan chavire avè nou, se sa? Non, men se paske.